Pyebwa sa n ap gade la, l gen 2 timoun sou li. Depi maten timoun yo leve y al peche, kouran dlo a bare yo lòt bò. Men kounye a yo nan mitan gran rivyè, pa gen moun ki ka fè anyen pou yo. Ay timoun ti mari yo la, dlo prèske pran yo. Yo sou kont Bondye, nou menm nou la n ap asiste, nou pa ka fè anyen pou yo. Men sa k ap pase nan gran rivyè. Mezanmi, dlo a pran galèt lan pou li nèt. Men sa k ap pase nan galèt gran rivyè. Nou menm nou la n ap asiste. Si dlo a pran pyebwa, timoun yo ale. Si Bondye fè l pa pran pyebwa, y ap sove. E sou pyebwa timoun yo ye, sa k fè nou pa wè yo la. Ann ede nou priye. Si lapli a pase, y ap sove. Si lapli a pa pase tou, yo sou kont Bondye. Men kòman gran rivyè a pran galèt lan pou li. Men. Ebyen nou sinistre la kwa. Sa yo se moun ki deplase ki kite kay yo aktyèlman la ki nan yon lòt zòn. Bagay sa yo. Donk tout sa yo se kay ki deja sinistre, tout sa yo se dega siklòn nan fè aktyèlman la. Konprann? Tout sa yo se dega. Dega, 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 dega siklòn yo fè. Konprann? Yon seri de moun ki deja sinistre, ki deja kite kay yo, ki ale. Si nou ta gade byen, n ap gade pòt kay sa yo ouvri, pou kapab bay dlo kote pou yo pase aktyèlman la. Yon moun k ap kouri kite kay yo. Ok. Yon de moun k ap kouri kite kay yo pou yo kapab pati. Ejèn, fè videyo m pa vle. Fè videyo m. Kòm koulè ou pa ka sòti nan. Pa videyo ti moun. Alò, tout moun sa a sinistre. Kote dlo Gimbi an deja e kite pon an. E kite pon an depi vè zòn 5 è di maten. E kote tout moun oblije kouri ap kite kay yo depi vè zòn 5 è di maten. E yo deja e ale kay kèk lòt zanmi ki pre yo, kote dlo a pa twò pase. Se aksyon sa dlo sa ki ap fè. Sa se nan zòn bò DJ Star. Bò DJ Star pou ale bò radyo a. Ale bò ofisye Nawòm. Se dega dlo a fè aktyèlman la. Se tout dega sa yo dlo a fè. Wè, si nou ta gade byen. E il resanm dlo a ta sanble ogmante. Dlo a ogmante. Li ogmante pou l te kapab fè plis dega. Si n ap gade pi devan, n ap wè kay Jit, kote li menm li anba dlo nèt. E kay Rezi a pi devan anba dlo. Kote tout moun ki nan zòn sa yo deja kouri. E moun ki pa kouri, se sèl moun ki gen yon galri ki wo. E yon galri ki wo kote dlo a pa ka moute galri an sèlman. E pou moun sa yo sèlman ki pa kouri. Apre sa, n ap gade, e tout moun nan zòn sòti bò Gimbi, zòn Lagon yo, tout deja sinistre. E dlo deja pran kay yo, tout moun sa yo kouri kite kay yo. Kòm nan peryòd siklòn Matthew, e te gen dega sa ki te fèt deja. Te gen dega sa ki te fèt deja. Se de moun ki deja kite kay yo.